Nouvelle Dernière Heure. Nouvelle Dernière Heure. Global Media 28 depi Maryland e Washington DC ap enfòme w. Breaking news. Se konfime prezidan ameriken an Joe Biden otorize deplwaman yon gwo kontenjan fòs espesyalize ameriken pou al libere 17 otaj etranje yo ki toujou anba men lanmò 100 jou nan baz 400 Mawozo. Se konseye an sekirite nasyonal Etazini an, Jake Sullivan, ki anonse nouvèl la nan pwennprès Mezon Blanch madi 26 oktòb la. Nouvelle Dernière Heure. Breaking News. Global Media 28 depi Maryland e Washington DC ap enfòme. Se konfime prezidan ameriken an Joe Biden otorize deplwaman yon gwo kontenjan fòs espesyalize ameriken pou al libere 17 otaj etranje ki toujou anba men lanmò 100 jou ki nan baz 400 Mawozo. Se konseye an sekirite nasyonal Etazini an, Jake Sullivan ki anonse nouvèl la nan pwennprès Mezon Blanch la. So I personally give an update on this issue every single day to the president, who is taking a deep interest in making sure we get every single one of those people home safely. The main thrust of our effort thus far has been to deploy a significant number of law enforcement specialists and hostage recovery specialists to work closely both with the ministry, the families, and the Haitian government to try to coordinate and organize a recovery. We are looking at every possible option for how to go about doing that. We have put the assets and resources in play that we believe can help bring this to a successful conclusion. But these things operate and have operated in Haiti historically on different timetables, under different circumstances. And so we need to manage this situation as carefully as possible so that at the end of the day we achieve our objective, which is the safe return of every single one of those, both adults and children. And the children aspect of this is something obviously the president is quite focused on to make sure they're taken care of and that they get home. Daprè Jake Sullivan, fòs espesyalize yo ap kolabore avèk lapolis, avèk otorite an plas yo nan kad entèvansyon sa a. Pou nou repete deklarasyon Jake Sullivan, prezidan ameriken an Joe Biden pran trè o serye dosye sa a e li resevwa briefing chak jou sou li. Pou nou repete pwòp deklarasyon konseye sekirite nasyonal Etazini an, Jake Sullivan, prezidan Joe Biden deside otorize voye yon gwo kontenjan fòs espesyalize lapolis avèk fòs espesyalize anti-kidnapping nan peyi Dayiti pou al libere otaj sitwayen ameriken yo. Èske sa vle di lanmò 100 jou pa rete jou? Èske sa vle di tou ke gang G9 lan an difikilte? Yon dosye n ap swiv. Global Media 28 depi Maryland e Washington DC t ap prezante w Breaking News. Breaking News, nouvelle dernière heure. Desizyon Lèzetazini, La Mezon Blanch pran pou deplwaye yon gwo kontenjan fòs espesyalize lapolis, fòs anti-kidnapping pou al libere sitwayen ameriken ki nan baz 400 Mawozo. Jean-Pierre Leroy depi Washington, Maryland, t ap enfòme w. Sitou pa bliye abone a chanèl YouTube Global Media 28 lan, klike sou bouton subscribe la, sonnen klòch la pou kapab genyen dènye nouvèl, dènye devlopman, sa k ap di, sa k ap fèt, sa k ap pase nan Washington DC.